Dodo, ou la? Vwala, vwala, medam, mesye, kòm anonse, e se sipoze gen coach Kenol ki pral pran mesye a lakay li pou l vin nan show a la. Mwen di ou menm m pa t gen pwoblèm laba. M ap desann Miami vin chache w. M konnen w se nèg ki pè fredi, se vre. So far, kòman w wè fredi a ye avè w la, sèvitè? Bon, e n ap salye tout moun, se yon plezi pou nou avèk yo. Dodo, m pa tande w nan telefòn k ap jwe a, m pa konn sa k pase. Èske w tande m kounye a? M pa konn si moun yo tande mwen. Moun yo tande w trè byen. Bon, mwen, non, m pa tande w nan telefòn sa, m te sipoze tande w. Bon, nou anfòm menn, se yon plezi pou nou avèk moun yo maten an, men nou te vle fè live, gade m gentan fin abiye pou m te vini. Bon, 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 malerezman, Coach Kenol pa vin chèche mwen. E li ta, e li tan pou nou rive anba, l ap pran nenpòt 30 minit, sa w wè. Li t ap pran nenpòt 30 minit pou soti North Miami pou rive la, mesi gason m, l ap pran bon ti tan. E, wè, bon, Coach Kenol m pale avè l depi maten zòn 8 è, li di li nan wout. Bon, se si l gon enkonvenyan, paske lè l rele m nan, li di m e deplase l t ap deplase. Mwen, m ret nan 128, misye nan 119, donk nou pa lwen. Misye genlè gon enkonvenyan. Bon. Moun yo di yo pa tande m. Èske m tande m la, le peuple? E nan mi, sou pale nan mikwo a, wi. Ou tande m kounye a, Guy? Ou tande m tou? Non, m tande w. M tande w atravè telefòn sa. Guy, youn nan bagay k ap fè la une de l'actualité konsènan, paske gen moun k ap rele m la jiskaprezan, k ap poze kesyon. Moun sa yo se de retardatè yo ye, ok? E sa k rele kou de ratrapaj e pou n ta fè pou yo. Ah, di w la. Pou n ta fè kou de ratrapaj pou pèp la, pou yo te ka rekipere sa yo pa t tande. Men gen plizyè dosye nou menm nou te manyen ansanm avèk Guy Wewe la a, deja, e ke moun y ap mande de Djakout, de Klass, de T-Vice, yon pakèt lòt djaz. Men Guy Wewe gen lòt bagay. Guy Wewe, Bondye dodo, son pa w la, pa bon. Ou bon kounya, ou bon kounya. Ou tande m kounya, Guy? Yeah. Anben, pa gen pwoblèm, Guy, e n ap kite w le swen pou fè prezantasyon pa w la anvan nou antre an matyè. Bon, mwen menm, w ap pale de sa k te pase deja pandan wikenn nan. Alò, m panse se yon deba ki fini pratikman. Nou pa gen pou n twò rete sou li, e ke moun yo al regade live yo, se poutèt sa bagay yo disponib sou entènèt la, al regade e pou yo retande, paske DJ Gade Dodo a disponib sou platfòm yo. Donk, moun yo ka al retande, epi yo, pou yo konprann, paske aktyalite a ap avanse, Dodo. Nou menm nou pa ka ret tann moun yo, se moun yo k pou swiv nou. Èske w konprann sa m di w la? Donk mwen m panse ke se yon dosye ki pratikman fèmen, kesyon dosye Klass, Djakout, se yon dosye ki fèmen, e piske gen plizyè lòt bal pou yo jwe, m pa tande mesye Djakout yo di kwik, fanatik Djakout tou, m pa tande yo di kwik. Donk yo. Kòman yo pa di kwik la, Guy? Yo dakò ke yo pèdi? Bon, m pa, yo pa pèdi, m pa va di yo pèdi, pèdi kisa? Yo pa pèdi. Yo gen dwa pa rive nan nivo expectation fanatik yo te espere djaz yo t ap mete yo pa rapò a advèsè a oubyen pa rapò a konpetitè a. E yo konnen yo gen pou y al travay, e jan m di w y ap travay. Bon, mwen m panse ke nèg yo grandi, e gen matirite, e nèg yo konnen tou definitivman jodi a bagay yo pa menm jan an, pa gen peche pa ka kache ankò. Swa w bon oubyen w pa bon. Donk nèg yo ap kontinye amelyore jiskaske yo rive nan nivo yo swete a. E m panse ke le 4 janvye an Ayiti, se pral manman penba, 4 janvye. Weekend n ap pale de bò isit la la, Guy, ann lage tèt nou an Ayiti. Ann lage tèt nou an Ayiti pou n ta eseye konprann genyen de new jazz ki pran nesans, gen Kenny Way ki pran nesans, genyen Kado de Ti Linèt ki pran nesans. Ann eseye fokis sou 2 djaz sa yo. Kisa nou menm kòm fanatik konpa ka espere de 2 djaz sa yo nan lakou peyi Dayiti? Expectation moun yo, kisa y ap atann de yo? Èske y ap atann pou Kenny al fè yon gwo djaz, yon gwo bout tonton djaz an Ayiti? M panse gen plas pou tout moun an Ayiti. E men plas pa w la se kijan w ap jere l. E ka, ou gon bagay ou ka vin fè la epi gon lòt nèg ki pèdi plas li, èske w konprann sa m di w la, epi gon lòt moun ki pran plas la oubyen tout moun ka koegziste. E mache a gen plas. Donk, lenpòtan se konn kijan w ap abòde mache a pou w pa vin fè menm bagay sa a sa moun ap fè deja. Paske tout sa k egziste deja k fè yo gen moun k ap follow yo, se paske yo diferan don lòt, men yo gen yon gwoup moun ki, paske gou nou diferan, piske gou nou diferan, donk nan diferans lòt la, se la m pral jwenn satisfaksyon pa m. Nan diferans Gabèl pa rapò a Monik, pa rapò a Zenglen, pa rapò a Klass, se la m pral renmen Gabèl. Se sa k fè pral fè m renmen Zenglen sou Gabèl, pa egzanp. Men, fò djaz yo konn sa. E gon kesyon miz an mache. Donk, se pou yon mache ki gon estrikti fòmèl, oubyen yon estrikti preyalableman etabli ke w pral antre ladan l. E jodi a, e fòk mesye yo ajiste yo tou a la reyalite aktyèl. Paske gon jan nèg te konn fè pwomosyon il y a 10 ans de cela, ou pa ka fè pwomosyon menm jan ankò. Jodi a, il y a ce qu'on appelle une promotion continue, une promotion, kòm te ka di la, konstan, konstant. Donk fò toujou ap fè l, fò toujou ap vann sa w ap fè. Ou fè 2 semèn, ou gon bagay ki bon, ou estime ke k ap bon pou ou pa vann li, ou out of business, gon lòt nèg ki pral fè l, ki pral pran l sou ou. Mwen panse se avèk lespri sa pou yo abòde l. Kreyativite, something different, something new. Business wise, fò yo abòde l avèk nou reyalite nouvèl teknoloji yo e pwomosyon e konsistans, konsistan, epi epi disiplin. Donk sa se entèn. Kit biznis lan pa t egzije sa jodi a, depi w pa gen disiplin, ou pa ou p ap fè bagay yo diferan, ou endisipline, donk gon rezilta w p ap jwenn. Donk mwen panse ke se la pou djaz yo ale, pou yo kanmenm jwenn rezilta y ap chèche a, ni Ti Linèt. Bon, mwen menm, Ti Linèt te fè 5 etwal deja, e li kraze, mwen m te pale de sa deja nan emisyon pa m depi lontan sou premye toune Ti Linèt. M di Ti Linèt, djaz ou a gen mizik ki t ap mache tankou Mal Life e e se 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 grav w ap wè gen de djaz ki jwenn chans yo ki pa pran l. Non se Ti Linèt, 5 etwal te gen chans li deja. Bon, gras Bondye misye fè non ni, e jodi a lè w di Ti Linèt nan mache a, c'est un nom connu. E se pa ankò. Gen youn nan bagay ki vin nan tèt mwen pandan w ap pale de Ti Linèt, nan moman la, w ap gade wè sa k ap mache yo, se chantè ki trè pèfòman. Antanke chantè, ou panse misye genyen de bagaj nesesè e esansyèl pou l mennen djaz la antanke chantè prensipal? Bon, m pa, m pa, m pa ka antisipe. Mwen m deside pa fè dezantisipasyon ankò pa rapò, paske bagay yo chanje. Sa ka rive misye gon bagay li lage la, gon pawòl li di nan mizik, epi atansyon an vire vè li wi. Èske w konprann? E, sof ke lojik misye ye a, s on lojik ke moun ap fè deja. Tout moun wè misye nan lojik Arly Larivière a. Donk s on lojik ki la deja. Misye gen pou l mete li menm ladan li e pou l vin ak yon diferans, jan m t ap di w talè a, something new, pou atire atansyon moun yo vè li. Swa se nan ritmik, swa se nan fason djaz la jwe, swa se nan fason l trete tèks li. Gon bagay pou l vin avèk li new, swa nan jan fason l jere djaz li, gon bagay new e misye sipoze vin avè l ke m pa konn sa l ye, e fò misye al gade kot feblès la ye pou l vin ak bagay nèf sa a, pou l gen atansyon moun yo pou grenn bagay sa a ki pral fè y aksepte l e menm jan ak tout djaz. Donk, kòm chantè, m pa vle antisipe, ou ka wè dèmen maten se li menm ki fon mizik epi tout tandans lan vire vè li menm, epi li pèdi l, li genyen l, li pèdi l, paske J-Beatz e pa yon fameux chanteur, il le sait, mais il marche. Se konsa bagay yo ye. E an palan de Kenny, Kenny se yon ekselan chantè, men nou konn wè nan pasaj misye te fè bò isit la la nan sid Florid lan, nou wè retisans, kijan pèp Bondye a te retisan pou y aksepte misye pou misye pase. Misye deside pou l fè wout la an Ayiti, se kisa n ka atann de Kenny pou Ayiti? Deba sa m fè l avè w deja. M panse ke ni Demangle kòm atis fè on kou ki entèlijan avèk desann Ayiti a. Jan m te di w deja Dodo, Ayiti pi fasil pou resevwa Kenny ke isi a. Paske isi a se challenge djaz yo se la l ye. Men Ayiti pa gen anpil djaz. Nou konn ap chèche yon djaz pou fèt chanpèt Ayiti nou pa ka jwenn non papa. Ou pa ka jwenn. Ou di Ayiti pa, e tout, e pa de djaz ki Ayiti non atis. Wi men yo gen non. Pa gen non. Yo pa gen non. Men wi, men gen djaz, bon, bon, gen de djaz se djaz lokal. Lè w pran yon djaz ki sot ki Pòdepè, w ap jwe nan 10 komin Pòdepè, nan depatman an. Okap genyen yo, Gonayiv genyen yo, Okay genyen yo, djaz k ap jwe nan komin nan. E pou fè fèt ak moun yo. Men, lè w ap pale de yon djaz o nivo nasyonal ki gen yon notoryete nasyonal, m panse Kenny kòm chantè ka antre la. E sesi l ap antre la trè fasil e pou l chita epi bay djaz li a yon direksyon. Mwen m panse se la pou misye ale. E chwa Ayiti a pa movè ditou, ditou. E m panse ke chwa Ayiti a pral pèmèt, definitivman se dènye chans misye, chwa Ayiti a. Si Ayiti pa aksepte misye, paske gen mwens prejije, Ayisyen an, yo pa wè atis sa yo souvan, souvan, lè yo wè w, yo akeyi w, e Kenny toujou fè mizik ki mache, mwen panse Kenny fè bon kou a, e jodi a Dodo, pi gwo dout nou te genyen sou Kenny an, èske djaz la bon? Ou tande djaz la, ou wè djaz la, pa gen pwoblèm djaz. Kenny pa t gen pwoblèm djaz non. Pwoblèm Kenny te genyen, se yon pwoblèm endividyèl. Zenglen te toujou yon djaz k ap byen jwe, youn nan djaz ki trè respektye bò isi a. Kenny pa t gen pwoblèm djaz. Li pa t gen pwoblèm djaz, men Zenglen pa, li pa ka viv Ayiti. Fò n gade nouvo djaz la an fonksyon de reyalite Ayiti a. Paske lè w sou mache a la, brother, Klass ap batay avè w, Nu Look ap batay avè w, Harmonik ap batay avè w, Disip ap batay avè w, Gabèl ap batay avè w, J-Beatz ap batay avè w, 5 la ap batay avè w. Tout moun sa yo atè a la, brother. Konbyen kote nou bal, nou fè bal? Nou fè bal 3 kote. Fort Lauderdale, West Palm Beach, e ki kote ankò? Raman Downtown. E 3 pwen de vant konpa n genyen wi. Fort Lauderdale, West Palm Beach, North Miami. Se pa vre? Pou konbyen djaz daprè ou? Konbyen klèb? M pa menm kwè nou gen yon 10 klèb ki al aktif chak jou, e chak wikenn. Pa gen 10 klèb. Donk nou gen 4, 5 klèb, jodi a nan Fort Lauderdale la, nan mitan la se Community Lakes Ballroom ki genyen. Nou te konn gen ti Hollywood nou, Hollywood gen ti difikilte, semèn sa se Community Lakes Ballroom k ap pale. E gon kesyon de kapasite, gon kesyon de kòb pou bay sou alkòl, nou pa ka met djaz yo nou nenpòt kote. Donk lè tout djaz yo k ap batay la, aprè yon prestasyon, de prestasyon, djaz la lasan, e nèg Kanada p ap voye chèche w. Kanada se on fwa pa lan an oubyen 2 fwa lan, tikè chè. Nèg Boston an 2 fwa lan, New York fò fò, pase New York se dezyèm kote batay la pral fèt, se nan New York City. Donk, se sa, Ayiti gen 142 komin bòdè. Gen 10 depatman, gen yon pakèt ti komin k ap fete, toujou gen yon fèt chanpèt. Mwen menm fèt chanpèt lakay mwen la, le 21 avril, m ta sipoze fè djakout. Men djakout di m li pral nan, li pral nan, li pral nan bagay, l ap pati. Bon, m ta pran kreyòl la, men kreyòl la pa vrèman gen gran choz nan men l pou m ta rele l nan zòn sa a. Mass konpa se li k ap plede fè lòbèy. Kreyòl la pa gen tèlman pa gen bagay nan men l. Menm basen dlo pa ka envite kreyòl la. M p ap diminye kreyòl la, kreyòl la pa gen anyen k ap mache zanmi. Pa diminye, pa fè l, pa iwonize bagay la menm pou fè moun pran l mal. W ap iwonize bagay la pou fè moun pran l mal. Non men kreyòl la pa gen anyen nan men l, n ap tann pou n wè sa l pral fè. Bagay sa di wi. Se sa kòmsi menm menm basen ble ou pè envite kreyòl la, wap pèdi kòb la. E pa, ba, ba, epi gen stil de djaz tou k mache nan depatman an. Ok. Gen Disip, gen Septentrional. Yo ka aksepte yon djakout nan men w lè l cho. E ou panse djakout ap jwe souvan la, ou fou menm. Konnya kòm djakout cho nan men l, gen bagay nan men l la, m ka pran l. Men dènye fwa m te fè djakout la, konbyen moun nou te fè? E 400 moun wi m te fè. E pa sèlman kreyòl la non. Ou mèt pran enposib li pap fè moun tou non. Pran nenpòt lòt djaz la, pran mass konpa tou li pap baw, kòm se 2 moun ki popilè nan vil pwovens peyi a an Ayiti tout kote, an tout andeyò yap mande pou yo. Se Gazzman, Gracia Delva. Tout andeyò yap mande pou moun sa yo kèlkeswa kote yo ye nan pwovens peyi a. Donk se son reyalite Dodo, donk se biznis kap fèt tou. Donk jodi a si fò ta leve yon mastodont tankou Klass oubyen Nu Look pou ta mennen lòt bò a men pou peye tikè, Lè w rive pou fè lokasyon, otèl, manje, e plis kachè djaz la, nèg la pral mande w pi piti 6000 dola ameriken, e lè w di 6000 dola, ou pa ka fè bal la plis ke 500 goud. Fè 6000 dola miltipliye pa 62, w a wè konbyen kòb l ap ba ou, Dodo. Donk, w ap wè konbyen goud sal ou bezwen pou fè 6000 dola ameriken an Ayiti. Donk, fèt sa yo, lè nou fè yo, se pou zòn nan, se pou nou kenbe non zòn nan. Nou toujou fè defisi. E nou toujou peye tout djaz. Pafwa gen de pwomotè ki konprann sa. Tankou nou te fè Disip la ane pase. E apre bal la, Patrick Frappe di Guy Wewe, a, jan bagay la ye la a, Bon, dayè misye pa t menm vle fè pri. Misye di, bon, peye djaz la. M di m ap bay djaz la tan. Li di, oke. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm m pa renmen fè djaz. M poko janm fè yon djaz jwe pou mwen m pa peye l. M poko janm fè sa menm. Donk depi djaz la jwe fò l touche paske gen mizisyen, gen bagay, gen lokasyon, gen yon ansanm de bagay. Zafè mwen menm, m ap toujou nan yon antant ak moun ki fè bal la. Donk se pou m montre w se reyalite a sa. Donk Kenny Demanque gen plas li la, otomatikman mizik li mache. M ka rele l Basen Ble, yo ka rele l Okap, yo ka rele l Gonayiv, yo ka rele l yon seri de kote. Donk misye gen plas li brother. Ann gade sa l ap bay. Sitou djaz misye ap jwe byen jiskaprezan gon reyaksyon pozitif pou misye. Antouka, pandan w ap di misye gen plas li Yankee, e misye gen plas li se sèten, misye gen plas li. Paske fè djaz la, demare djaz la se youn. Kounye a la, kalandriye, kote Kenny ap jwe pou fen dane a, tout sa yo enpòtan. Kisa misye genyen an tèm de pwomosyon pou l kontinye ansanm avèk djaz la? Se la l enpòtan. Misye son nèg ki trè senpatik e an Ayiti medya a de manyè jeneral gon senpati natirèl yo devlope pou Kenny Demangle. Fò m di w misye gon fanm dèyè l ki djanm. Pale m de fanm sa non sèvitè. Ou ka pran fanm nèg la menn. Non, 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 pa fè sa. Se kretyen m ye wi Guy, nou pa fè sa. Il faut respecter les biens d'autrui Guy. L'instruction civique. Les biens d'autrui. Donk. Sa k pa pou nou, piga nou vòlè l, si l nan men nou, fò nou remèt li. Donk se pou m di w ke madanm misye avèk li, madanm misye pa jere yon ansanm de bagay pou misye, donk bon, madanm misye kòmanse deja, depi nan prezantasyon djaz la an Ayiti, m te wè se pa menm djaz la, se te yon lòt Kenny Demangle. Donk, mwen m pa gen gran choz m ap di, e m wè ke yo sou yon bon wout, yo sou yon bon wout. Nou pa gen dout sou kapasite mizikal Kenny, misye fè bon mizik deja, e de sa k soti yo la, mizikalman pa gen anyen n ka repwoche yo, sinon nou ka wè kèk ti similitid pa rapò a dòt bagay misye chante deja, men an tèm de fakti konpa dirèk, se un compas de très bonne facture et de très grande envergure, donk Kenny Demangle chante bien, il compose bien, donk on attend et l'avenir dira le reste, et il a de très bons musiciens avec lui, bon on attend. Bon, moun yo gen anpil plen y ap fè la, gen moun k ap plenyen pou son. Son pa w la m pa konn. Se konsa l rete, nou pa fè anyen. Èske mikwo la ouvè? Nou pa fè anyen nan son an, son an jan l ye depi yè konsa l ye, nou pa manyen li, n ap kite l mache. Vwala, Guy Wewe, lòt bagay k ap fè la une de l'actualité, ki pa tèlman popilè, le plus souvent, moun toujou renmen eseye konprann li. Jodi a m ap eseye antre nan tèt ou pou n konprann kijan yon moun pwomote yon djaz ann Ayiti. Se kijan l fèt, e ki sikwi, pa ki mwayen, èske se pa sèl radyo yon moun ka pwomote yon djaz ann Ayiti? Non, pa ditou. E jodi a m gon konsèy m bay tout jèn djaz k ap vini yo, e ki konprann ke se nan bay animatè lajan djaz la ap pase Ayiti. M pa kwè sa. Pito chèche enfliyanse tandans medya a nan kreyativite w pito. Paske gon tandans isi a tou. Depi nèg la konnen w gen kòb nan men w Dodo, l ap pran kòb la. L ap pran l. Men nèg ki pran kòb la, pa ka di w konbyen moun ki tande l chak jou non. Non, pa gen nèg ki gen statistik sa a. Gen de nèg yo peye nan radyo pou pwomosyon. Se peye yo peye l. La m tande w la, m pa konnen, m tande w la. Wi m la, m la wi. E pèp la k ap plenyen la, m pa konn kisa moun yo genyen, but mwen menm. La, la ou sipoze soti byen pou pèp la. La. Tout bagay ta sipoze anfòm la. Wè, wè. Donk jan m di w la, pito chèche enfliyanse medya. Enfliyanse medya nan kisa? Nan jan w ap fè sa w ap fè a. Pa fè nenpòtekwa pou panse ke medya pral vann ou, y ap achte w. Se fè on bagay ki diferan, ki atire atansyon. Kijan, kijan ou ka enfliyanse medya? Medya enfòmèl, Guy. Pa gon, pa gen, pa gen on jan, pa gen on grenn jan pou moun enfliyanse medya, medya ayisyèn nan. Genyen. Kreye on bagay. Fè on bagay ki diferan. Ak kòb ou pral ba yo a, demen maten y ap pale de ou paske l diferan, yo bezwen sa kòm news. Lè on djaz al nan festival li pase, yo peye animatè a pou l pale de djaz la nan festival la? E pa sa sa djaz la fè? Ou panse si djaz la fè yon bagay ki bon, moun yo, tout medya pa pral pale de li? Gen event k ap fèt. Sa w te fè, sa w te fè nan festival New York la, tout medya pa t wè l byen? New York a Canada. A Canada, tout medya pa t wè l byen? Wi, yo te wè l, pèp la te wè l. Tout moun te wè l byen, brother. Sa yo fè, tout medya pale de li. An ou te bezwen peye medya pou sa? Enben se tip de bagay sa yo pou fè wi. Depi w fè yon bagay ki diferan, medya bezwen sa. Medya bezwen ekout sa. Se sa anpil moun pa konprann Dodo. Ki sa k fè yo ap plede depanse lajan yo, yo konprann lefèt ke Guy Wewe gon show ki gen ekout, e vin la a, yo panse ke yo demoneye w pou ou pa al fè yo pase non. Mwen si m t ap pran kòb nan men yon seri de jèn djaz, m t ap plen kòb. Paske yo pi fasil, yo respekte m, ok, yo respekte m, yo anvi ban mwen paske yo panse m ka fè yo pase. Men si m pral fè w pase, kijan m pral fè w pase si w pa nan yon estrikti? Li pi fasil pou kenbe yon pwomosyon yon djaz ki gen non deja ke w fè pwomosyon pou yon djaz ki poko gen non brother. Paske m pa vle, paske ou gen 6 mwa. Apre 6 mwa a, ou fin peye lajan w pou pwomosyon, epi ou santi sa w t ap chache nan ou pa jwenn li, epi kounye a Guy Wewe te manje lajan w. Pwomosyon sa m pa bezwen l. Guy Wewe, nou pa t ap pale de bagay sa la non Guy. Pa vin Non, tounen sou. Non, non, e pa de bagay sa m ap pale. Oh, ok, ok, ok. M ap pale de manyè jeneral. Paske lè w fè pwomosyon pou yon nèg, yon jèn djaz. Paske premye bagay pou djaz la fè Dodo, fò l fè non l. Fò l fin. Gabèl pral take over nan gon jan pou ye. Èske w konprann sa m ap di w la? Ou fè twòp zoom sou ou wi papa. Donk se pou m di w ke se pou m di w ke e e e pito jèn djaz yo kreye e pou yo pèmèt yo fòse m pale de yo. Pito yo kreye pou yo fòse mwen pale de yo, fòse radyo pale de yo, e depi yo fè yon bagay ki diferan, y ap pale de yo nan festival. Gon seri de okazyon fò yo pa pè sezi okazyon sa yo. Mwen m ba yo konsèy sa a, olye w al peye pil lajan w bay animatè, monchè chèche ba travay ak Rodney Noël, chèche travay avèk Richard Hubé, foure tèt ou nan festival, ou konnen tout medya ap la, epi vann tèt ou, depi w vann tèt ou byen, w fè yon bagay ki diferan, y ap pale de ou, w ap kòmanse fè non w, atansyon an ap kòmanse rive sou ou, e lè sa a w ap kòmanse ka fè lòbèy. Dodo, konsa pou fè, vire kamera a nan lòt sans lan, vire, non, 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 pa vire telefòn nan, vire l nan ekran telefòn nan, fè kòmsi w ap vire l sou do telefòn nan, nan ti ekran, epi retounen l sou ou l ap pran fòm li. Non, non, nan ekran pou vire l Dodo, nan ekran, nan ekran. W ap pran yon ti bagay ki vire kamera. Ban m montre w, ban m fè l pou ou, ban m fè l pou ou, ban m fè l pou ou. Ou wè pa m nan, m vire. M vire pa m nan, ou wè m vire pa m nan. Vire pa w la tou. Ok. Vire pa w la, lè l tounen, l ap tounen bon. Vire l sou. Se friz li friz wi maestro. Ah bon, si l friz, nan jete. Bon, moun y ap gade m, y ap gade m. E pa, moun y ap gade wewe li, e pa gade Dodo. Nou m la tou wi. Ou pa. M wè w, men m pa wè figi w. Ooh, bagay sa yo son pwoblèm e tout pèp la branche la Guy. E li, jan w di l la, li bon men li pa osi fasil non sèvitè tankou gen de fwa djaz, sitou lè djaz la fèk ap parèt. Aktyèlman la gon djaz ki fèk pran nesans la wi, m pa konn si w okouran. Ki djaz? Rèd. Rèd. Oh, m wè yon ti Ah, m te wè yon bagay konsa sou paj Haiti Biographie, men m pa konn anyen. Rèd, Rèd se ansyen, ansyen mizisyen Karizma yo, se Emery, se JR, se Roody Delpé, e ki fè Rèd la, Roody Delpé ki pa jwe pyano, e l ap chante, l ap fè koral, e ou konprann? Se jan de mizisyen sa yo ki fè ki fè djaz sa, se bon. N ap pral gade, paske bagay yo pa fasil. Fè djaz la pa bagay ki fasil non, Guy Wewe. Ou konprann? Fè djaz se pa bagay ki fasil. E bon, nou swete yo siksè, bon. Pa janm, you never know. You never know. Wi, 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 wi. Ki lè yon nèg pral. Se yo k pral Klass demen, yo k pral Djakout, yo k pral, m pa konnen menn. Se pèseverans li ye. E yo, se yo l pral ye. Ke l ovè ou non, paske gon lè l te doubi, ou pa t janm panse si Richie ta rive la, ou pa t janm panse si Arly t ap la, ou pa t panse sa. Se yon jenerasyon prale, yon lòt ap tounen, men sof ke li mande yon ti pasyans. E tankou dèk tankou Dodo, ou gen chans pou ou yon referans tou nan san, nan, nan, nan yon ti tan k ap vini la, paske ou la deja depi plis ke 10 an, w ap pèsevere, ou konprann? E se ou l pral ye, pa se Richie e pral pèsevere, pral take over kilè? Arly pral take over kilè? Arly pral take over take over definitivman nan Nu Look. Men Arly la depi 80 konbyen? Depi 80 konbyen? Wi, Arly ap pase mizè la, l ap fè ti album èvi konpa li, l al pote l ba nèg la la, nèg la di album sa pa bon, Dòf Chancy ranmase misye. Èske w konprann sa m di w la? Se te konsa Richie, se te rock and roll li te konn jwe la, Richie te gen konpayi son, e jiskaske Zenglen soti la an 96, 97, yo rele misye, ou konprann, misye vin la, se sa, misye pral fè premye album ni a Gracia la, album, album an 97 ou an 96, 97, apre Zenglen online, se konsa nèg yo avanse menn. Jodi a, jodi a, gade, gade kòman Ti Claude gentan rive nan kay la, li gon posibilite pou l fè non l. Ou konprann, bagay la se travay li ye, se rete pèsevere. Donk fòk 12 janvye te pase pou tout animatè Ayiti yo te pati pou Guy Wewe te take over. Le malheur de l'un fait le bonheur des autres. À quelque chose malheur est bon. Malheur est bon. Kòmsi fò animatè te ka jete yo pou te ka fè plas. Oh! Zanmi, 12 janvye 2010, lè yo di yo Ayiti kraze, yo gen viza, yo pati. Yo jete yo. Yo jete yo. Menm mwen m te jete m tou m al Pòdepè. Lè m rive Pòdepè m di, e, m pa wè yon avyon k desann, m pa wè yon bato k akoste. M tounen Pòtoprens papa. Pase devlopman pa konn fèt san enfrastrikti. Tout avyon k ap desann Pòdepè, tout avyon k ap desann an Ayiti apre 12 janvye se Pòtoprens yo ye, m di, o. A m ap fè Pòdepè la? M fè yon mwa, je m pa nan kote w konnen an, m tounen rapid. Je w pa p lavi w. Ou jete w. Non, m tounen. M tounen. Malè Epi 2 zan. À quelque chose malheur est bon. Waw, waw, m renmen sa wi. M renmen sa. Paske la nature a horreur du vide. Klè. Depi moun pa la. Klè. Fòk gon moun ki ranplase w. E nou t ap pale de rèd ki fèt la, nou pa konnen kisa n ka atann de yo. E le pli souvan m ka di w, lè djaz fèk ap fèt, nèg yo, yo gen foug, yo fouge, yo gen angouman pou yo pase, men reyalite a, gen plis bagay ladan l ke sa, Guy. Paske gen anpil jèn djaz la k ap plenyen, e tankou Dat 7 plenyen anpil, li di T-Vice bare l, e yo pa ka pase, m pa ka konprann kijan pou T-Vice fè bare w. Si w fè mizik, mizik fè hit, djaz pa ka bare w. Ou konprann sa m ap di w lan, Guy? M pa kwè T-Vice bare Dat 7. Bon, yo pa bare l non, men ou konnen, gen sa yo rele rapò de fòs, tankou yo gen dwa rele w la. Li toujou egziste nan tout djaz, wi. Ou pa panse gen rapò de fòs la egziste? Lè yo rele yon djaz, yo di, ah, m pa renmen match-up sa. Ou gen dwa pou di w pa renmen tèl match-up. Wi. Ou konprann sa m ap di w la? Kote ki gen plis fòs la, se li y ap tande. E bon, nèg sa, nèg yo pale anpil de sa. E an palan de Dat 7, gen anpil bagay k ap pale la tou, apa. E èske nou ta kapab jwenn Ti Tanbou nan Harmonik? Èske n gen yon posibilite? Nan ki djaz? Ti Tanbou se zanmi Senders, Ti Tanbou se Harmonik. Ti Tanbou se zanmi Senders, Ti Tanbou se zanmi Maestro Nicky. Yo byen ansanm. E gon afè TPS k ap. Wi, li gon posibilite. Gon posibilite. Ah bon? Gon posibilite paske m kwè Ti Wesnè, Ti Wes Ayiti la. Non, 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 non. Non, non, tande, m pral eksplike w. Li rantre. Men ti, se sou TPS misye ye, TPS p ap renouvle non. Ok? Misye gen 18 mwa nan. Misye gen 18 mwa nan men l. Menm si misye ta marye, l p ap gentan rezide pandan 18 mwa. Ok? E m ap ba w nouvèl la. Pandan Ti Wes te bloke a, Harmonik te yon ti jan tcheke Ti Tanbou. Ti Tanbou t ap fè di. Ah, li p ap kite djaz li, li p ap prale, bagay konsa. Misye sou sa wi kounya. Li pa egare. Ou panse sa pa yon bon chwa? M pa konn Ti Tanbou ase. Kalite yon mizisyen pa fòseman meyè kritè pou rekrite l nan djaz. Ok. E gen atitid nèg la menn. Tou. Tanbou a se pa yon enstriman ki pi difisil pou jwe oubyen ki pi difisil pou jwenn enstriman pou moun ki pou jere l la. E son li, son. Non men, m pa wè l konsa non, Maestro. Tande, m dakò avè w, m konnen sa w pral di a, paske te gon batay pou valorize tanbourinè nan djaz. M pa vle. Non, non, e pa sèlman tanbourinè. Gen de fwa, moun yo toujou gen tandans pou yo pa bay moun k ap jwe gong avèk tanbou enpòtans. Se pa vre non, yo osi enpòtan ke batè a. Wi! Wi, men, m dakò, m dakò avèk ou. Yo osi enpòtan ke batè a, men kounye a la, li pi fasil pou jwenn yon tanbourinè ke w jwenn yon bon chantè oubyen yon bon gitaris. Yes, wi m dakò. Men se sa m ap di w. Donk sa vle di, anplis de kapasite ou gen pou jwe a, fò w gen yon trè bòn, èske atitid ou pral fit anndan. Karaktè. Se karaktè mizisyen an. Donk, sa yo se de kritè pou w gade. Donk mwen m pa konn Ti Tanbou sou plan sa a, men m konnen misye se yon trè bon mizisyen e misye ka ede Harmonik tou o nivo de konpozisyon paske li te konn fè l pou T-Vice, li fè l pou Daph 7. Donc, on verra et on attend ce que ça va donner. Donc ça va être un plus pour la formation Harmonik si et seulement si misye ta, yo ta tcheke misye vre, la n ap pale o kondisyonèl. Donk, ou gen Senders, ou gen Maddy, ou gen Ti Tanbou, ou gen Nickelson Prud'homme, c'est un musicien en plus au sein du groupe, si, effectivement, si, j'ai bien dit, je parle au conditionnel, ta gon apwòch konsa ki fèt. Paske sa w di yo la, an pati gen reyalite pa yo ke, efektivman, kesyon tps la pale, m tande li. E fòk yo prepare aryè yo, talè 18 mwa rive pou nèg yo konn sa y ap fè. Guy Wewe, lè w di al desann Ayiti, ou menm ou abitye fè bal tou. Kijan yo jere nan sans, se an goud yo peye yo oubyen an dola? An dola. Men ki, men moun nan pa peye pou l antre nan bal la an dola? Ou chanje kòb la oubyen kòman? Au taux du jour oubyen sa w fè? Non, yo peye djaz yo an dola, au taux du jour. Donk yo ka bay djaz la tout pil sak goud la pou l al chanje? Non, swa w chanje kòb la an goud, si nèg la bezwen kòb la an Ayiti pou l peye kèk bil, ou ba li l an dola. Se konsa l ye wi. E otèl ou, w ap peye, si w ap peye otèl pa egzanp, otèl la se an dola. Paske pa gen anyen djaz yo fè k pa an dola non papa. Otèl yo an dola, son an yo lwe l an dola, tout bagay an dola. Se sèl jeneralman peye antre ak goud. E sè dènye tan nou wè gen plis bal goud, dola ke goud. Paske lè w di 30 dola l sonnen better ke 300 dola ayisyen. Oh, li parèt piti. Nan zòrèy moun yo. Nan zòrèy moun yo. Se sa k fè lè blan an mete isi a, mete 999. 999 pa 9, pa 10 dola, brother. Se 9 dola 99 li ye. Nan tèt, nan zòrèy ou, men se 10 dola li ye. Sou li. Guy, sè jou si nou wè gen anpil djaz k ap jwe Marriott. Nou wè gen anpil djaz k ap jwe Oasis. Kisa yon djaz tire lè w jwe nan zòn sa yo? Bon, gen plizyè bagay. E lè w di moun nan kad la, lè w di moun nan pou w ka mete l nan yon nivo, nan yon standa, nan yon pri e ki ka enterese moun nan. Paske lè w di moun nan 30 dola US, fò w pa mennen l nan yon klèb, fò w mete l nan yon klèb ki gon standa, yon kote ki gon standa. Paske moun nan pa al nan bal sèlman pou djaz vreman, l al nan bal pou anviwònman an. Non an, jan l sonnen, kote l ap fèt la. Pran yon gwo bal, mete l nan yon klèb ki pa gen non, gon enpak li gen dwa pa gen. Poutèt klèb la ki pa gen non an. Oubyen fò bal la ta gwo anpil pou moun ap chèche konnen klèb la. Men si se yon bal mwayen, mwayen konsa, konsa w mete l nan yon klèb ki pa gen non, e moun pap, moun gen dwa, li pap ede pwomosyon an. Li pap ede pwomosyon an. Men lè w di Marriott, c'est un lieu connu, tout moun ta renmen la, lè w di 30 dola ameriken, Marriott, 50 dola ameriken, Marriott, e standard entènasyonal. Marriott. Marriott. Wi, li sonnen, li sonnen, li sonnen better ke w di 30, 50 dola ameriken Djoumbala. Men ou konnen, ou konnen, Dezyèm bagay. Se 5000 dola wi yo chaje w pou klèb la pou fè yon bal Marriott. Ou pap fè kòb la non. Bon, m pa konn detay yo. M pa konn detay yo, m pa. Non men m jis ba w detay, e paske m konn detay sa ki fè m vin m vin la ansanm avè w. Paske lè yo chaje w 5000 dola pou yon klèb pou fè yon bal, e bar la pa pou ou. Se sèl pòt la k pou ou wi Guy. Majorite bal ou wè k ap fèt la, se jis pou fasad, pou fè, pou fè, pou fè, pou fè djaz ou bèl, men yo pa gen kòb vre non Guy. E bal sa yo enpòtan. M poko konnen, m pa ka di w, m pa ka di w, m pa konnen. Epi lòt bagay tou, m ta pral touche nan aspè sa, se ke gen de kad moun, gen de kouch moun ki pi fasil anvi vin nan Marriott ke l al nan yon lòt klèb. Donk se yon kesyon de pwomosyon, se yon kesyon de jeu psychologique par rapport à la promotion. Gade sa moun yo renmen epi prepare l pou yo. Gade sa yo ta renmen, prepare l pou yo. Se sa l ye. Ou konprann? Se du marketing pur et simplement. Bon, apa de sa, e ki lòt bagay k ap evolye? Bon, la, ce sont les années qui arrivent en Haïti, on attend les groupes en Haïti. Et cette semaine, c'est la semaine prochaine, je dirais, et ça va démarrer, c'est sûr. Donk, n ap tann, m pa konnen la, e, èske gon djaz ki cho pase lòt? E, kiyès li ye? Kiyès ki pare? E m panse jodi a tou fò n kòmanse sou kesyon palmarès. Qui pourrait être le groupe de l'année? Qui pourrait être la musique? Qui pourrait être l'animateur de l'année? Hey! Men tèt fè mal la. Genyen, genyen. Oh, an ti k ap fèt. Eh, Guy, bagay sa bay pwoblèm, wi. Qui pourrait être L'animateur de l'année. Le slogan de l'année. Et donc, il faut commencer à y réfléchir. Oui. Très bien. Sa k pral fè pale anpil la. Se sa k pral fè buzz la. So, Guy, ou panse ou ka pran lane ankò? Mal pou 4. Wouy! Ok. Mande moun yo, ann tou fè l la, tou fè l la. Gen 230 moun k ap gade w. Si nou dakò Guy Wewe, animatè de l'année pa pasyon, menm si m mouri, sa rele tit postim. Lè yo ba w bagay apre w mouri. Apre mò w. Menm si m ta mouri, si nou dakò, bay ti pous la. Si nou dakò. Pa dakò, fè konsa. Men anlè, men anlè, men anlè, men anlè. Se Guy Wewe kraze show a nan menm. Bagay animatè de lane sa zanmi m. Pwoblèm! Oh! Non men Guy, li pran, ah moun y ap pale wi la. Li pran anpil travay wi Guy. Imajine w, m pa menm kwè w fon semèn Ayiti, chak lendi fò w desann pou breakfast kay Kino, chak vandredi w nan yon peyi diferan, e w ap jere yon ekip bagay, tout pi gwo evènman, tout gwo bal yo. Pa gon gwo bal ki fèt nan tèt la m pa ladan. Pa gon gwo bal, pa gon gwo evènman ki fèt de soti. Ann m fè yon ti rekapitilasyon pou moun yo. Depi nan kanaval n ap bat moun. Kiyès ki te fè pi bon retransmisyon kanaval sou Facebook? Kiyès ki te fè pi bon retransmisyon Bercy, mwen Makarel? Kiyès ki te fè pi bon retransmisyon nan festival Orlando a? Kiyès ki te fè pi bon retransmisyon, youn nan pi bon retransmisyon nan festival Miami, festival Canada, festival New York anba lapli a, kiyès ki te la? Anba lapli a. Anba lapli sa, anba lapli sa te rèd menm. One and only, one and only Guy Wewe ki te anba lapli a, nan New York City. Non, lapli sa te rèd. M pap ba w manti. Sa ankò, kiyès ki te fè youn nan pi bon post, paske nou pa t ka live nan Summer Fest, kiyès ki te la ki te poste videyo aprè? Al gad sou chèn YouTube Guy Wewe a, n ap wè tout bagay mwen fè depi sot nan kanaval rive jiska dènyèman la New York City. Ok? Nou fè tout kote yo, nou Kanada, nou al Kanada, n al Kanada, n ale Montréal, e n ale Guy, jodi a w pa chè live la non jodi a. Jodi a e sou fòs mwen m ap frape la. Oh, sa fè 230 moun, rale kò la, m chè li papa. Woo! Gade jan mesye a anvayi m! Donk sa vle di nou fè tout gwo evènman yo, e Dodo. Nou fè tout gwo, e pa gon evènman oubyen on bal nou kouvri ki pa fè eko. Nou kouvri Harmonik o Kap Ayisyen le 5 desanm, nou te wè kiyès ki te fè eko e se sa ki te pale anpil la aprè a. Ki bal wikenn sa ankò, bal wikenn sa ankò ke nou kouvri eko ki fèt la, li soti nan pòt lakay nou. Paske se pòt kay nou ki t ap frape ki fè eko a rive nan lari a. Nan bal ki fèt sa a, bal sa k sot fèt la a. Nou te Pari avèk Harmonik, nou te Guyane avèk Harmonik, nou te nan festival Montréal, nou te New York, nou te Boston, nou te tout kote menn. Nou te, pa gon gwo evènman k fèt nan konpa, nou pa la, brother. Nou la nan tout gwo, depi kanaval jiska jodi a n ap pale la. Nou te nan tout gwo evènman. Antouka, an janvye. Epi, non, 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 bon m bay dènye kout mato a. N ap klotire ane a, Chili. Ki lè w ap monte la? Demen maten, menn. Chili a pa atè isi a non zanmi m. Bon, son vwayajè nou ye. Kòman yo di sa an anglè? Traveler? Kòman sa yo rele yo sa? Kòman yo rele vwayajè? Non men yo pa tradui l mot a mot. Te m di w, nan ki avyon w prale? Oh, m pa konnen non la. Fò m ta gade. Ou wè pa. Si se Avianca ou nan bon avyon ki gwo, w ap alèz. Ban m gade. E, paske gen plizyè lòt avyon ki fè Chili, ki soti Miami, ou ka trè kwense, e, but Avianca, m te fè eksperyans avè l. Zanmi m, m gon. Ki avyon li? Eh la la, tann mwen. Avyon m kwè se United Airlines, se American Airlines yo. A men, si e United, se American Airlines ye. American Airlines. M pral fon ti miles. Ou pral degaje w, w pral byen pase. Èske w ap fè eskal? W ap pase pa, ki kote w ap pase? Pa Panama? Lanmò, m gon eskal. Kolonbi, Panama. De 12 è tan. M ap oblije lwe yon otèl pou m ka dòmi demen lajounen paske m p ap ka, paske m pral gade sou entènèt la la, ki otèl ki tou pre èpòt la pou m lwe Houston, pou m ka fè yon 4 èdtan dòmi nan otèl la oubyen pou pase. M prale, m ap kite demen maten a 6 è, m ap rive Houston a 8 è, next vòl la a 9 è di swa. Oh, w ap fè tout jounen an? Jounen. M oblije lwe yon otèl pou m ka fè yon ti dòmi. Ah ben, pa gen pwoblèm. E èske, kòman, èske Mickey, ou panse se yon gwo evènman l ap ye pou Chili? Bon, mwen tande pale, nèg yo envite mwen, nèg yo envite mwen, se plis pwodiksyon an ki bezwen yon vizibilite. Ki non pwodiksyon an? Poko, m kwè Tainos. Se yo k ap fè Gabèl la tou wi, Tainos. Wè, nèg sa yo. E fò m di w ke nèg yo poko genyen yon notoryete, poko gen yon referans pwodiksyon lòt bò a. Mwen, objektif vwayaj mwen an se montre moun ki nan dyaspora a, moun ki isi yo, djaz yo ke, men ki kalite travay pwodiksyon sa ap fè, e si yo ta renmen konfye djaz yo a yon moun Chili, pou se nèg sa yo l ta ye. Mwen m pral gade, m ap vann sa y ap fè a. Nou menm ki pral wè si yo ka responsab djaz nou. Paske jodi a, n'importe qui peut appeler n'importe qui pou fè yon bal. E, paske sa ka rive, ou gen nan yo k rive tou ki mal pase, e yo gen dwa pa pale de eksperyans lan. Gen nèg, gen djaz k al lòt bò, gen moun k al lòt bò a ki di, a, si nou te Chili, men ou t al Chili, kijan w te pase? Kiyès ki te fè w Chili? Non men, nèg sa yo fè gwo bal, e yo ki te fè Klass, e ki te fè Klass lòt bò a, m pa konn si yo te fè djakout la, se pa yo ki te fè premye gabèl la? Men poko gon referans produksyon Chili. Li poko gon referans. Poko gon referans. Jodi a si w ap pale nan Miami, gen anpil nèg ou konnen. Lè w rive New York, w ap gen anpil nèg. Ou rive Boston, gen nèg. Ou rive Canada, gen nèg. Men Chili poko gon referans. Nèg. Non. Objektif la se pèmèt nèg yo byen pase e erije tèt yo an referans d'organisation d'activité au niveau de Chili. C'est ça l'objectif du voyage. Paske fò nou vann pwodiksyon an. Vwala, Guy, demen maten, ou pral lage cha a, ou pa gen sponsor w ap salye la, paske m konnen lè yo envite w nan yon show, ou vin ak tout sponsorship ou. Salye Bebe Fritay, n ap salye Bebe Fritay se nan New York, Rockaway, Brooklyn, gen plizyè, gen plizyè, gen plizyè sit, moun yo, gen plizyè kote moun yo ka al manje. M kwè gen 3 restoran Bebe Fritay nan New York. E mwen di ti fritay pa w la. E non sa a mete l nan tèt ou chak New York. Epi n ap salye Ceci Bon Restaurant e ki nan zòn nan, e nan Miami an ki ouvè, e Back, e Ceci Bon Restaurant, e Jean Michel, bon bagay. Epi n ap salye e afich sa a k ap fèt le 25 desanm, Gabèl T-Vice, e nan, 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 nan Elens, Elens Night Club. Wè, Elens Night Club k ap fèt nan West Palm Beach. Donk nou salye moun yo, epi nou kanpe la, nou p ap salye tout. Gen lòt k ap vini, m a gentan salye lòt sponsor yo. Gen baba, gen baba k anba live la la, fò pase baba wi papa. E le 7 janvye, pa bliye le 7 janvye baba, epi gen. 6 ou 7? 6 wi. 7 li ye. An 6. Oh, 6. 6, epi gen Orange la n ap salye k ap fèt le 7 janvye nan Miramar Cultural Center. N ap salye Kerby Léveillé. Atansyon, se Gabèl k ap jwe after party. Ok, se 6 la se Harmonik Disip e nan Lakes Community Ballroom. Epi le 7 se Miramar Cultural Center pou Music Awards Kerby Leveillé. W ap la wi, e lè sa w pral pran twofe w? M ta sipoze la. M ta sipoze. Si se ou yo bay animatè de lane a, y ap bay li dèyè w? Bon, nan kategori Kerby a, m pa nan, misye pa mete m nan animatè, m pa konn poukisa misye pa mete m nan animatè a. E misye wè m plis kòm yon broadcaster. E bon, se yon ekstansyon li de de sa Guy Wewe ka fè. Men prensipal travay mwen, yo pa, yo anplwaye m kòm radio host, non pa kòm broadcaster. Donk misye pa mete mwen, e m garanti w si misye te mete mwen, m t ap pran tou lè 2. Li pa egal. Mele. E pa Nou mele. Non. E pa m non m t ap prale. E ban m fè kèk ti reklam tou non avan n ale. N ap salye Chef Emile de Caribbean Delight Catering. Misye se 954 731 1780, 954 731 1780. Se bò imigrasyon an nan komèsyal avèk 31. Achte manje jomeken, achte manje ayisyen, achte manje ameriken. Misye son chèf li ye, l fè nenpòt manje. Konsènan asirans, rele Gerson kounye a nan 954 731 40 55. Wi, bon, ou poko menm, ou pa menm konn kote ofis la ye. M pa menm konnen, li vin pale de li. 954 793 56 31, gen doktè Alcime, ki se yon doktè kawopraktè, 954 933 94 95. Moun sa yo se kòmanditè nou. Kiyès li ye la frè m? M genyen, m gen 2 kliyan, m gen 2 kliyan k ap, m ap negosye avè yo la, m gen yonn ki Connecticut, misye fè tax tou, misye fè bagay real estate, yon bagay konsa. Epi m genyen yon doktè kawopraktè o nivo de Boston tou ki kontakte mwen. E anpil moun, anpil moun kontakte mwen. By the way, m ap salye, m ap salye, m ap di nou 24 desanm tou pa bliye gen Gabèl, non, se pa Gabèl non, gen Vibe Klass epi T-Vice nan Kafe Iguana, Pembroke Pines, epi Oh, sa se Kaliko avèk, Kaliko avèk Biggie. Wi, non, menm 24 sa tou gen Harmonik avèk Kai epi Djakout Number One k ap fèt nan Downtown Las Olas nan Revolution Live, e n a chwazi kote n vle a. E 22, 22 desanm, se Platfòm Reyini, Reyini k ap prezante Gabèl nan Hollywood, Florida. Make sure nou deplase. Guy, nou te kontan fè ti pale a, n ap swete w bon vwayaj. Thank you, Oh, gon lòt bagay pou m di w. W ap pale de gran evènman. W ap Sendomeng tou wi apa? Kilè Sendomeng la? 19, 20, 21. Ki mwa? Janvye. Janvye. 19, 20, 21 janvye. Ok, pa gen pwoblèm, n ap gade sa. Pase e gran evènman yo ye apa. Wè, n ap gade sa. Atansyon. Ou t ap mande m evènman, m ba w evènman. Atansyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Vwala, Guy Wewe n ap remèsye. West Palm Beach ap pale, ap pale, ap fache avè m wi, misye di m yo, di yo depi w nan vil la fò m wè w. Ti Joel nou pa gentan wè, so sorry. Vwala, Guy, n ap remèsye w, nou te kontan fè ti pale sa ansanm avè w. Pa fè lò la, sorry brother, m pral gade, m pral gade. So mèsi bokou Dodo, one love tout moun, epi a la prochèn. Aye.